Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo ki trè espesyal pou nou. Jiskavan m kòmanse, m ap remèsye tout moun ki abòne, pataje, kòmante epi like. Epi non plis tou m ap remèsye tout moun ki poko abòne, pataje, kòmante. M kwè ke aprè nou fin gade ti videyo sa, nou pral pataje, nou pral abòne, nou pral fè tout bagay. Se youn nan bagay k ap fè w ap ede m fè travay la mache pi byen. Jodi a m vin pale w de 8 bagay ki ka rann ou pa janm avanse nan vi w. Premye rezon ki ka fè w pa janm avanse nan vi w, se lè w ap antreprann yon aktivite, ou pa met Bondye an premye ladan l. Depi w ap antreprann yon aktivite ou pa met Bondye an premye ladan l, se lave men siye atè. Ok? Lè w ap pran yon aktivite, se pou w di Bondye, mwen remèt ou sa, epi w ap wè tout afè w mache nòmal. Dakò? Dezyèm rezon ki ka fè w pa avanse, se lè ou pa kwè nan tèt ou. Ok? Ou pa kwè nan tèt ou. Ou toujou ap di, si m fè sa, li p ap bon, si m fè sa, ou kwè l ap bon. Non. W ap fè yon bagay, se mete tout ou menm nan sa w ap fè a. Pa mete negatif ladan l. Negativite pa mache avèk pwogrè. Tout fwa ou gentan mete negatif, p ap gen anyen k ap mache. Paske ou menm a pwòp tèt pa w, ou gentan mete negativite a ladan l. Twazyèm rezon ki ka fè ou pa janm avanse, se lè w ap okipe de sa moun ap di de ou. Ou deja konnen ke ou fè byen, yo pale w mal, ou fè mal, yo pale w mal. Pa gen pyès moun ki ta renmen pou yo wè w ap avanse, w ap fè pwogrè. Moun nan ta toujou renmen ke si lè w bezwen 50 goud, lè w bezwen yon bagay, se li menm ki pou ba ou l. Anpil moun ki nan antouraj ou, yo pa vle pou fè pwogrè. Ok? La men se ou menm ki pou di non. Ok, m p ap okipe de sa y ap di m, te m avanse. Dakò? Katriyèm bagay ki ka rann ou pa janm avanse nan vi w, se lè ou rayi moun pou sa l genyen. Sa kapab rive jounen jodi a, entèl ka posede yon machin. Se chans pa li, se jou pa li ki rive, lè sa aplodi li. Ok? Bay love la, bay lanmou an. Pa w la dèyè. Paske chak moun gen jou pa w. Ok? Chak moun gen jou pa w. Lè lòt la gen yon bagay ap renmen li pou sa, bay love la pou sa, pa rayi li pou sa. Lè sa, tout fwa ou rayi yon moun ki gen yon bagay, lè sa se yon devèn ou rale mete sou tèt pa w, sou fò men ou pa genyen. Dakò? Senkyèm bagay ki ka fè w pa janm rive nan vi w. Ok? Se lè ou renmen dekouraje fasil. Non, pa dekouraje, pa dekouraje. W ap fè yon bagay, ou tonbe, releve. Ou tonbe, releve. Ok? Kon ou dekouraje, ou bay legen. Dakò? Ou gen yon aktivite w ap fè, sa kapab rive paske pa gen anyen w ap fè ki fasil. Pa gen anyen w ap fè k ap vini fasil. Ok? Fòk gen pwoblèm, fòk gen kalamite, fòk gen tout bagay. Dakò? Men se ou menm avèk fòs ou ki pral di, anbyen, m gen yon devouman pou tèl bagay, m ap avanse. Dakò? Sizyèm bagay ki ka fè ou pa janm avanse nan vi ou. Se lè ou pa konn sa ou vle, w ap gade sou moun. Ok? Pa gade sou moun. Kwè nan tèt ou. Paske ou se yon premye egzanp pou tèt ou. Moun ki dwe renmen tèt ou avan se ou menm. Paske ou pa gen pyès moun ou ka renmen ke, ki ka, ou ka renmen avan ke tèt ou. Se nòmal, moun nan gen bèl machin li, gen bèl mezon li, mwen menm m poko genyen. M pa ka rayi tèt mwen pou sa, pou m di, Bondye, o non, men tèl gen tèl bagay mwen menm m pa genyen. Non, non, se jou pa l la. Dakò? Kwè nan tèt ou. Ok? Setyèm bagay ki ka fè w pa janm rive nan vi a. Se lè w ap gaspiye pou granmesi. Majorite nan nou, nou pa fè ekonomi. Ou pa, eskize, nou pa fè ekonomi. Lè n ap travay pou 500 goud, on egzanp. Si m ap travay pou 500 goud, tout bagay nan lavi, ou dwe fè l avèk yon bidjè. M gen 500 goud k ap antre m nan men m pandan mwa a, ok, m fè yon bidjè de 300 goud pou m gate, lòt 200 goud la pou m mete l yon kote. E pa paske m wè yon bèl rad, yon bèl tenis, yon bèl bagay, m pa t fè plan pou li, m ap al pran kòb m ap al gaspiye. Non, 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 li pa bèl. Ok? Fòk nou aprann, ok, viv yon fason pou nou fè ekonomi, paske l ap bon pou nou demen si Dye vle. Paske vi a tèlman, nan moman se yon vi ki tèlman konplike, se yon vi ki tèlman dwòl, nou wè kijan sa ye, ou gen nan men w, w ap mal viv, ale wè w pa gen nan men w. Dakò? Lè ou gen yon ti kòb k ap antre, lè fanmiy lan voye yon ti kòb ba ou, pa gaspiye li pou granmesi. Gaspiye li, gate li, achte sa k enpòtan. Pa gaspiye l pou bagay ki pa twò nesesè. Jodi a l nan men w, demen si Dye vle, ou jete l. Non. Ok? Uityèm bagay ki ka fè w pa janm avanse nan vi w, se lè ou pa gen sekrè nan sa w ap fè. Ou dwe gen sekrè nan sa w ap fè. Anpil moun ki nan antouraj ou, anpil moun k ap manje ansanm avè w, yo pa byen avèk ou vre. Yo ta toujou renmen pou w rete nan menm etap ou ye a. Yo pa t ap renmen, yo pa vle pou ta fè, pou ta pran etap 2 a, se nan menm etap 1 an pou ta rete. Ok? Gen anpil nan nou ki pa gen sekrè nan lè n ap fè yon bagay. Non, non, fòk nou gen sekrè nan sa n ap fè. Gen de bagay ki dwe rete pèsonèl ansanm avèk nou. Gen de bagay ou pataje ansanm avèk moun, men gen de bagay ki rete pèsonèl avèk nou. Pa egzanp, gen moun nan, li gen pou l fè yon deplase swa li prale yon kote. Kote l prale a poko menm asire kote l prale a, tout moun deja konnen kote l prale non. E si demen si Dye vle, ou pa konnen ki moun ki pa ki renmen w a moun ki pa renmen w. Dèfwa moun ki plis zanmi w k ap ba w blag la, li pa ta renmen vre pou li ta wè w ta fè yon pwogrè. Li pa ta renmen pou w ta deplase, pou w ta toujou rete nan sa w ye a, kote w ye a. Gen kèk bagay rete, kite yo sekrè lakay nou. Dakò? Kite yo sekrè. Lè sa w ap grandi, w ap viv byen. Dan limedya ke lè ke yon moun vin di m yon pawòl, yon moun vin di yon pawòl, an nou kenbe sa sekrè. Lòt moun pa bezwen konnen l. Bondye renmen sa. Dakò? Jis, m te fè ti raple sa yo pou nou. Se kòmanse a, ok? Chay la dèyè, sa se ti twokèt la. M swete ke ti konsèy sa m ban nou yo, yo pral sèvi nou anpil. Yo pral sèvi nou tout kote nou pase, nan fwaye nou, nan travay nou, toupatou. Ok? Mwen swete ou menm ki potko abòne, abòne ansanm avèk mwen. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Paske gen anpil moun k ap nan nesesite k ap anvi wè l. Dakò? Lè w pataje, ou fè pati premye moun tout videyo ki tonbe yo, se ou menm k ap wè yo avan. E gen bèl bagay dèyè toujou, sa se kòmansman. Dakò? Moun ki t ap sèvi w la se zanmi w, Ton Wil Papa Bon Kè, nèg konsèy la. Babay!